N ap di bonswa, bonjou, sa depann de ki kote w ap tande nou. E se zanmi w Milor Jobnez e nou tounen avèk ti koze vwa jenès la pou nou fè ti pale ansanm avèk ou e pou nou non sèlman sa k ap pase Ayiti men sa k ap pase nan peyi aletranje tou pou nou fè ti koze ansanm avèk ou. Apremidi a nou genyen pou nou wè plizyè pwen ki t ap domine aktyalite a e sitou tou aletranje tou e kòman sa te ye. Nou konnen jan peyi a ap fonksyone e ensekirite, kriz politik e sa sèvi pafwa yon twomatize anpil moun, timoun lekòl. Men nou pa gen chwa, nou pa gen chwa. Nou oblije, nou pa ka pa soti pou n al travay malgre jan peyi a ye, malgre ensekirite, malgre e pwoblèm kriz politik. Men nou toujou ap bouje avèk pridans paske nou pa kapab rete san nou pa rete san nou pa ale nan aktivite nou malgre ensekirite. Vrèman nou tande anpil bagay ki ap anpil pwoblèm agoch adwat, kidnapin, e moun k ap mouri, men nou pa wè leta menm. Leta kòmsi ou ta di li pa egziste, malgre sa k ap pase nan peyi a. Ebyen, nou ap di ke yon peyi pa kapab rete konsa, ki kote leta pa pran reskonsablite l e sitwayen pa pran reskonsablite yo tou. Paske si sitwayen yo te pran reskonsablite yo, Ayiti pa t ap janm rive kote l rive la. E jan nan faz nou rive la, se vrèman yon bagay ou pa ka konprann, se kòmsi w ap viv nan, e se kòmsi se yon jeng, e kote ki gen tout bèt sovaj. Men nou ta pran egzanp yon ti mouton pou l soti pou l al pran ti branch zèb, l ap veye anwo, l ap veye anba. Ebyen, Ayiti se konsa l vin ye. Pase nan eta ke nou vin sitiye nou la, nou vrèman ba, nou desann tèlman ba. Menm vwazen an ap gade anba nou pase nou desann twò ba. Lòt peyi, se move nouvèl lè yo di Ayiti, kou lonmen nou Ayiti, se move nouvèl. E nou vrèman dezo jan Ayiti a, li fè nou mal antanke jèn ki gen avni e ki gen yon san k ap koule nan venn nou, san patriyotik, san patriyòt la, e ki gen yon avni devan nou k ap etidye, lajenès k ap etidye, sa k ap etidye nan inivèsite. E ou pa wè kot avni an ye, ou pa wè espwa nan yon peyi kòm Ayiti. E daprè ankèt yo fè, yo wè 80 pousan nan jèn ayisyen, se gade kote yo ka lage kò yo. Sa t gen mwayen, sa t pa gen mwayen oblije rete nan peyi a. Men sa t ka jwenn yon viza pou l ale an Repiblik Dominikèn, li oblije peye, li peye bis oubyen l peye viza oubyen l ale ilegal, l antre nan Sendomeng ilegal. E pafwa yo depòte yo tou, lè yo rive, tout kòb sa, si yo te gen yon 2000 dola oubyen gen yon 15 000 goud oubyen yon 20 000 goud yo bay pou moun nan pase avèk yo pou yo antre nan Repiblik Dominikèn paske yo pa gen papye. Gen moun pou l fè paspò, se yon pwoblèm li ye, li pa gen kòb pou l fè paspò a. E gen moun e pou. pou l mete viza. Viza kounye a w ap gade viza, gen viza la pou fè. E pou fè yon viza, pou mete yon viza, fò ta gen 400 dola ameriken pou antre Repiblik Dominikèn. E n ap salye Jocelyne Pierre, n ap salye Josette, Madam Josette Amitié. Ebyen, se tout baryè, se tout obstak sa jèn nan, jenès la jwenn la devan li. Li ta di ke l ap antre Repiblik Dominikèn, ebyen, se yon lòt pwoblèm ankò, kot kòb li genyen pou l antre Repiblik Dominikèn. Pou l peye viza, 400 dola, oubyen pou kote ou ka jwenn ni 300, 360, 375, epi non sèlman viza, epi fò w peye bis tikè a, fò w peye yon biyè pou pran bis la. Kwè ke m pa konnen kounye a la nan konbe l ye. Men fò ta gen anviwon pou pi piti, fò ta gen yon 75 dola ameriken. Ebyen, e moun ki pa genyen nan menm kisa yo fè, epi lè w rive ankò, fò w gon kote pou desann. Si w ta gon moun ki kenbe w pou kèlke jou, men l p ap ka pran mwa pou l kenbe w, e moun sa ap mande w fò w ba l kay li, pase moun nan ap swiv ou, menm si w rive ka moun nan w fè yon mwa, tout sa yo se obstak devan yon jèn ayisyen k ap viv an Ayiti. Son Ayiti kòmsi se jèn nan kòmsi son se sou nan yon tè etranje li ye, tèlman obstak li jwenn devan l. E fini pa gen travay. Anpil, anpil izin fèmen, e fèmen, fèmen. Anpil e izin bagay ki te konn fè e pwodui nesesite yo fèmen. Gen antrepriz ki fèmen, kal Repiblik Dominikèn, pase yo pa kapab. Pase bandi pa kite yo, pa ba yo aksè pou yo fè. Se tout sa yo nou e yon jèn ap viv. E l pa kapab al nan inivèsite, pase inivèsite fò w jwenn kòb pou peye l. Tout sa yo se obstak yon jèn ayisyen. Sa fè, dapre m t ap gade nan Nouvelliste, dapre ankèt yo mennen, 80 pousan jèn se gade kòman yo kapab kite peyi a. Le ou la fason, pafwa gen ki pase anba fil, gen ki pase, yo pase anba fil. Bon, kounye a la, bagay la pral pi rèd toujou. E Abinader, Luis Abinader, prezidan Repiblik Dominikèn nan, ebyen, li di ke li pral konstwi yon mi. E mi sa elektrifye. Sa vle di se yon mi kote yo pral pase kouran ladan l. Li di tout sa yo, se obstak yon jèn ap sibi. Bon, pou nou di la Repiblik Dominikèn, ou wè, li gentan difisil pou yon jèn antre Repiblik Dominikèn. E si nou ta di ke yon jèn ta gen vizyon pou l ale Chili, Brezil, kote y ap mande l 2500 dola oubyen 3500 dola pou l ale, e pafwa yo vòlè kòb la. Li bay mete viza, oubyen li te bay yon tranch nan kòb la, epi li pa jwenn kòb la, moun nan pati avèk kòb la. Tout sa yo se pwoblèm ke yon jèn ayisyen l ap sibi an Ayiti. Se obstak yon jèn ayisyen. E lidè nou yo, yo pa wè anyen pou yo fè, olye pou yo ta di yo ta mete tèt ansanm pou yo jere peyi a, se kriz, kriz. Monchè, wi, se plis ke 80 pousan jèn, vrèman, wi, Jocelyne Pierre, se vrèman plis ke 80 pousan, wi, jèn ki vle kite peyi a, tout sa k nan tèt yo, dapre ankèt yo fè. Paske vrèman, jan peyi a ye. E w ap gade anpil jèn ki te konn fè, ap monte feyton, ap fè seri, ap fè komedyen, epi w wè tout Repiblik Dominikèn. Menm yon fim avan yè la pou wè e fanmi Martelly yo ap moute, se Sendomeng yo oblije moute l. Se pou montre w jan Ayiti vin ap desann, ap denigre, ap desann. E gen anpil moun ki kòmanse pèdi travay yo, sitou gran otèl yo. Kote touris konn ap desann, dyaspora lè l vini pou l desann, se nan otèl pou l desann. Ebyen kote dyaspora t pral vin an Ayiti, nan yon peyi ensekirite. Yon peyi kote. E ou soti ou tande yo kidnape w yo bagay. Kiyès ki pral vin nan peyi sa? Kote ou tande bandi 400 mawozo ap bay pwoblèm. Pou al nan sid ou ta al jele oubyen ou pral gade yon kanaval k ap fèt Jakmèl. Kiyès ki kapab ale la? Ki pral Jakmèl la, ki pral nan kanaval. Ki kote w ap pase? Kounye a pou ta peye yon avyon, e avyon sa ou ta peye a, ebyen, w ap peye l 325 dola pou ta peye yon avyon. Wi, pou ta peye, pou ta peye pou pran yon ti avyon pou lage w Jakmèl, oubyen pou ta lage w Okay, se kòb sa w ap bay. Sa vle di, vrèman, jenès la, li pyeje. Li pyeje e l ap detwi, de jou an jou l ap detwi. La ke n ap di w ke nou rive nan yon faz ke bagay la vrèman li di. Kèlke pwen aktyalite ke nou te wè ke nou genyen doktè Paul, Paul Fame, ebyen se yon gran toryan, yon gran, yon gran doktè ke ki mouri a laj de 62 zan, misye mouri. Se yon doktè ki t ap bay popilasyon an sèvis li. Ebyen li se youn nan fondatè e zanmi lasante. Misye mouri kite 3 pitit dèyè. Ebyen li mouri nan peyi Rwanda. Li mouri nan peyi Rwanda an Afrik. Li kreye Zanmi Lasante e li se yon militan tou, li te angaje li nan sèvis jistis sosyal. Li ede anpil moun tou, moun malad. E doktè sa a, li pèdi lavi li. Epi nou e nou wè tou genyen jodi a, e lendi ki se 21 fevriye 2022, ebyen, gen 3 prezime kidnapè ki pè ki mouri anba bal polisye kote yo te gen yon tan sou wout toujou kote yo pèdi yo yo t ap fè yon tantativ de kidnapin ebyen yo bandi arive stope yo e tiye yo lapolis fè travay yo pase li vrèman se peyi a se pa gen pa gen lòt mwayen lapolis fè travay yo nap di bravo a lapolis chak fwa ke yon lapolis fè yon arestasyon li se vrèman enpòtan pase peyi a rive yon moman li pa gen pa gon kote ou ye ou alèz pa gon kote ou ye ou an sekirite ebyen 3 prezime kidnapè sa yo pèdi lavi yo jodi a bò Sacré-Cœur tuju kote yo ta pral fè yon tantativ de kidnapin ebyen yo arive tonbe anba bal polisye. Ebyen prezidan sena a ki se Joseph Lambert ebyen li kanpe an kwa pou PM nan Ariel Henry pa nome e pa nome jij, nouvo jij pou l ranplase nan lakou de kasasyon, ebyen Ariel Henry ta pral nome nouvo jij ebyen Prezidan Sena a di 3 pouvwa yo pa la, ebyen, yo pa pa gon antann ante 3 pouvwa yo, ebyen 2 pouvwa ki rete a tankou ta dwe gen yon 3 pouvwa se pouvwa egzekitif, pouvwa lejislatif e pouvwa, sa vle di 3 pouvwa yo, nou konnen 3 pouvwa sa yo tankou Montesquieu di, se yo menm ki pilye yon peyi, se yo menm ki ap ede peyi a avanse, ki ekilibre peyi a, ebyen. 3 pouvwa kote egzekitif la pa la ki se prezidan Jovenel, manda l t ap fini 2022, ebyen li te asasine lakay li. Ebyen vin rete 2 pouvwa ki se lejislatif la avèk, ebyen avèk e nou te kapab di sena avèk e primati a, ebyen la nou vin wè ke e prezidan sena a di ke pa gen lejitimite, a vle di pou yo ta kapab nome jij. Ebyen, se sa te nan entansyon sa a, Ariel Henry te vle nome de nouvo jij nan lakou de kasasyon. Ebyen, lòt pwen ankò ki t ap domine aktyalite a, kote RNDDH, ki se dwa de lòm, pati sa, enstitisyon sa, dwa de lòm nan, RNDDH, ebyen, k ap dirije pa Pierre Espérance, ebyen, yo soutni, yo apiye kri anplwaye yo k ap mande pou yo ogmante salè minimòm yo 1500 goud. Ebyen, yo di tou fòk yo lajistis oubyen fòk gouvènman sanksyone britalite polisye yo k ap maltrete moun yo. Ebyen, dwa de lòm, e enstitisyon sa ki se RDDH, ebyen k ap dirije pa Pierre Espérance, ebyen yo mande pou yo soutni, apiye demand ouvriye faktori yo k ap mande pou yo peye yo 1500 goud epi pou yo sanksyone polisye k ap maltrete moun yo k ap manifeste, k ap mande pou yo ogmante salè minimòm yo. Ebyen lòt bagay nou wè Eric Jean Baptiste kote li gen 42 mwa areye salè kote yo pa peye ouvriye k ap travay nan meri Jakmèl. Mezanmi, se yon bagay ki di 42 mwa, mwen menm m pa janm kwè bagay sa, 42 mwa, ebyen, yo mande pou Eric Jean Baptiste ki se nou konnen pè etènèl bòlèt, ebyen, li bay yon pòsyon, li ede, li bay yon bourad avèk meri Jakmèl nan avèk ouvriye yo ki pa arive touche, ki gen 42 mwa yo pa peye yo areye salè. E li ede yo. Pote soutyen yo ba yo. Bon, se yon bagay ki vrèman kote w ap gade yon sitwayen Jakmèl, vil touristik, kote k ap antre, touris ap antre. Kote otèl sa yo? Kote biznis k ap fonksyone Jakmèl yo? Èske yo pa peye taks? Poukisa meri a pa kapab peye, yo pa peye, èske yo pa peye lameri? Poukisa meri a pa ka gen 42 mwa areye salè, ou pa peye yon ouvriye? Kisa moun sa yo pral manje? Kisa moun sa yo pral manje? Hein? Kisa moun sa yo pral manje? Pou moun, n ap salye Richomi, e zanmi pa nou, kondisip nou, Inivèsite Sedi. Ebyen, kote 42 mwa areye salè, ou pa peye yon ouvriye. Epi yon vil touristik kote Jakmèl, kote moun ap, e touris ap antre, kòb ap antre. Kounye a w pa peye ouvriye sa yo. Kisa w voye yo al fè menm? Gade nou pral resevwa kanaval. Se moun sa yo t pou bare e la e gen ouvriye, gen moun se lari a yo ap bale, y ap ranmase fatra, gen moun se pwòpte y ap fè nan meri a byen nan tout vil la, epi yo pa peye moun sa yo. 42 mwa areye salè. Ebyen, Eric Jean Baptiste, yon nou konnen l sou non pè etènèl e bay bòlèt, ebyen anplwaye se li menm ki PDG bay bòlèt sa, ebyen li ede yo peye, ede yo bay yon bourad, anplwaye yo yon bourad. Paske si anplwaye sa yo te di pap gen kanaval, yo te ka kraze, yo te ka tire wòch, te ka gen gwo manifestasyon, ebyen Eric Jean Baptiste, sitwayen sa, li ede yo nou bay yon bourad. Se yon bagay vrèman ki etone m lè w tande yon sitwayen l ap bay, li bay patisipasyon l vrèman li enpòtan, men se pa gratis. Se yon politisyen. Se li menm m kwè ki pral, se li sekretè m kwè ki pati, e pati Mirlande Manigat oubyen, wi, m kwè se li menm ki sekretè pati sa. Lè l bay don an, èske se pa atire l ap atire atansyon pèp la sou li oubyen sa tou? Gen sa tou, an retou pou ba l, pou ba l, pou ba li, pou remèt li sa. Men sa pa ta dwe fèt, Leta ayisyen ta dwe pran reskonsablite, nou pa pran reskonsablite nou. Nou pa pran, Leta ayisyen pa pran reskonsablite l. Se sa fè w ap gade anpil bandi, lè w poze yo kesyon, yo vin di w, yo se chèf nan zòn pa yo, paske yo fè èv sosyal, yo ede popilasyon an. Paske sa k fè sa, paske Leta pa pote soutyen l bay popilasyon an. Lè w majistra nan yon zòn, majistra nan zòn nan dwe gen kontwòl tout moun nan zòn nan, epi moun ki a la kanpay yo, paske gen kazèk, yo dwe travay de konsè avèk kazèk la, paske se kounye a se 3 manm ki genyen nan meri a, ebyen 3 manm sa yo dwe travay, yo dwe travay ansanm pou yo konnen kijan popilasyon an ye, gen de katye fòk yo gen kontwòl li, rele lapolis pou nou mennen ankèt kijan ke zòn sa ye. Yo pa peye ouvriye, kounye a se yon sitwayen ki ap peye, kounye a an retou kisa l ye? Wi, kisa l ye? Nou pa pran reskonsablite nou pou ap tande kòb ap depanse, kòb ap pase, kòb Petro Caribe ou pa janm tande sa, ou pa tande yo pale de sa ankò, paske se lanmò Jovenel la antre sa, asasina Jovenel la antre sa, epi ou tande avanyè la m ap tande nan yon jounal ankò, yo ap, ou tande daprè ankèt y ap fè, ebyen 7 milya de goud detounen nan anbasad. Ayiti a nan peyi Etazini, yo pa wè si l moute, yo pa wè si l desann, ebyen kòb sa yo kounye a yo te kapab itil peyi a tou. Lè w ap tande pwofesè t pa ka touche, w ap tande tout sa yo, kòb sa te ka itil peyi a. Se sa k fè n ap di ke Leta ayisyen bezwen pran reskonsablite l, paske nou rive nan yon faz la, se dèyè n ap tounen, vwazen an menm se ale l prale. Poukisa nou pa ka gen yon anbisyon pozitif pou n wè jan vwazen an ap avanse? Vwazen an kounye a la, li tèlman pè nou, paske li tande bandi, li tande lakay nou. Gen bandi lakay yo tou, men pa yo a menm, pa yo a, pa yo a pa konsa. Yo gen kontwòl yo. Men nou menm lè w rive w ap gade yo di w 400 mawozo yon kote la, yo di w Ti Lapli yon kote, yo di w Izo yon kote. Pa gen apwoche. Paske lapolis nasyonal, n ap salye Flore e Pompil, Pompilis, k ap swiv nou, ebyen, lapolis nasyonal toujou echwe nan konba ke l ap mennen an, l toujou echwe, kou l ale entèvansyon lapolis yo echwe. Ebyen, fò n ta gon anbisye tou pou n gade yon anbisyon pozitif pou nou wè jan vwazen ap mache la. Lè w rive Repiblik Dominikèn, pou w wè jan moun ap viv, pou w wè wout, jan yo fè wout yo, jan y ap mache, jan kay yo fèt. Men, Leta ayisyen monchè, bay, gade reflechi nou vwayaje mesye. Se mechan nou mechan. Gade Jakmèl pou moun gen 42 mwa arere salè. Ou pa peye yo. Ki se yon sitwayen, Eric Jean Baptiste, ki bay patisipasyon, ki peye. An retou, kisa l ap tann? Se yon politisyen li ye. L ap tann yon grenn vòt li. L ap tann viziblite li. Se sa l ap tann an retou. Èske l dwe konsa? Kote kòb meri sa antre? Meri Jakmèl. Meri Jakmèl pa ka di l pa antre kòb. Kot otèl yo? N ap salye Medjina Metellus, kondisip nou, Sedi, Inivèsite Sedi. Ebyen, kote kòb leta antre? Sa yo fè nou, sa yo fè nou reflechi e poze anpil kesyon. Pase fòk verite jenès la, fòk yo, si se ap konsa nou di nou pral Ayiti, pitit mwen k ap fèt, pitit pitit mwen ap vini, se menm bagay sa l ap jwenn. Menm Ayiti sa, menm Ayiti kote bandi pran n pou li a. Ebyen, kote nou pral pale tou de Breda Jessica Geneis, nou konnen sa se yon jèn fi ki vrèman briyan nan zafè sinema. Nan zafè sinema, nou konnen li jwe anpil wòl, gen anpil fim li jwe tou. Ebyen, li vini avèk yon fim ki rele Breda. E fim sa, ebyen, se non Ayiti y ap fè lonmen, y ap flote drapo Ayiti a. Yo flote drapo a, kote yo pase yo fè lonmen de Ayiti. Pase lè w tande yon jèn sot yon kote, l ale nan yon lòt peyi, epi w tande yo pale de li, yo di se Ayiti l soti, ebyen li fè non Ayiti. Li pale de Ayiti. Ebyen, Jessica Geneis, ebyen, avèk fim sa, li pran meyè fim etranje an Frans. Sa vle di se li t meyè, lè yo di w meyè, sa vle di li bat tout lòt fim ki genyen, se li meyè fim etranje, ebyen se Breda, fim nan rele Breda, ebyen se Jessica Geneis, se li menm ki pran pri sa. Ebyen nou ap di bravo avèk medam yo, felisitasyon avèk medam yo, se vrèman enpòtan, felisitasyon paske medam yo ap bouje, y ap bouje nan sou mond entènasyonal la, y ap bouje, y ap fè pale de Ayiti, se vrèman enpòtan. Kote medam yo sot jwe la, lè medam yo ap jwe, m vrèman kontan lè m ap gade medam yo k ap jwe, yo t ap jwe, nou sot, nou al, yo t ap jwe Sendomeng, yo bat, yo bat, yo bat. Yo bat Sen Vensan, yo bat e gon lòt peyi ankò yo bat e anpil gòl yo bay. Sa yo se felisite a felisite lè medam yo ap fè anpil efò. E y ap flote drapo a lemond antye malgre y ap gen move bagay y ap di de nou men y ap wè ke gen jèn k ap bouje tou k ap fè sa ki bon. Ebyen Jessica Geneis, ebyen se li menm ki pran meyè fim, sa vle di ki meyè fim etranje an peyi an Frans. E Rutshelle tou, Rutshelle te pran yon pri tou, ki vrèman yon twofe tou, e pou zafè nan zafè chante, se vrèman enpòtan tou, paske fòk nou felisite medam yo pou efò yo fè. E se pa kritike sèlman, se pa di timoun 2000 bagay, paske sosyete a jan l ap bouje a, men E lè moun nan fè yon bagay ki bon, nou dwe felisite l e pale de li. Se vrèman enpòtan. E kote nou pral pale tou, nou pral wè nan peyi Etyopi. Ki sa k pase nan peyi Etyopi? Ebyen, peyi Etyopi, nou konnen se yon peyi, poukisa nou vini avèk peyi sa? Peyi sa sitiye an Afrik. Te gen yon lè, peyi sa pa t kanpe sou anyen, li te tankou Ayiti. Lè w ap etidye, m sonje nou t ap etidye lè m te nan sizyèm ane yo, lè m pral nan egzamen, te gen sètifika, m pa konnen, kounye a m kwè pa gen sètifika ankò. Ebyen, ou te konn ap etidye, lè w di w lè peyi ki pi pòv dan lemond, ou di Ayiti, Bangladèch, Etyopi, w ap site non yo konsa, ebyen, ou te mete peyi sa nan menm kad avèk Ayiti, tèlman peyi sa yo te pòv. Ki sa k fè peyi a pòv la? Peyi a pòv, se paske lòske ou pa ka reponn, ou gen kriz politik, kriz ekonomik nan yon peyi, ebyen, peyi a pa devlope tou, endistri yo pa bagay, toujou rete avèk menm zouti akayik yo, ebyen, yo di peyi sa se yon peyi ki pòv, ebyen, Etyopi te nan menm kategori avèk nou. Ebyen, Etyopi kounye a la, li pase lale, pase kiyès ki envesti lakay yo, se Lachin envesti nan peyi sa yo, ebyen, peyi Etyopi lale, li gen liy avyon pa l, Etyopi. Li gen liy avyon pa l, w ap gade Air Ethiopie. Liy avyon pa l, sa vle di l ale. Ebyen, gon baraj yo sot fè la ayè dimanch lan. Ayè dimanch lan yo fè yon baraj 20 fevriye 2022 a. Ebyen, gouvènman peyi Etyopi a, yo inogire yon baraj ki rele baraj de la Renesans. Barrage de la Renaissance, ebyen li gen 10 an depi yo t ap konstwi baraj sa. Nou kwè Jovenel Moïse te fè youn, nou di se bagay li ye, se bagay nou pale mal, bon. Men, poukisa baraj sa la menm? Baraj sa li la pou li, pou pwodwi kouran. Baraj la se pou pwodwi kouran yo fè l. Ebyen, li gen 10 an depi yo t ap konstwi baraj sa nan peyi Etyopi. Ebyen, ayè dimanch lan yo inogire l, ki se 20 fevriye 2022, yo inogire baraj sa. Ebyen, baraj sa, yo fè l pou kouran. Ebyen, konbyen kouran l ka bay pa jou? L ap bay kouran, l ap pwodwi anviwon 375 miliwat, miniwat, l ap pwodwi de kouran l ap pwodwi. Sa vle di, kouran, zafè kouran ou wè an Ayiti a, kouran k ap bay pwoblèm nan, ebyen yo menm, yo chache yon mwayen pou yo rezoud pwoblèm kouran yo. Paske elektrisite, se yon bagay ki vrèman enpòtan. Elektrisite se yon bagay ki vrèman enpòtan paske elektrisite a li ede yon peyi devlope. Izin yo, y ap bezwen kouran elektrik pou yo mache, y ap bezwen kouran pou yo mache. Faktori yo, antrepriz yo ap bezwen kouran, ou menm tou lakay ou ap bezwen kouran. Entènèt yo p ap ka fonksyone si pa gen kouran. Ou p ap kapab rete avèk telefòn ou pou w sou Facebook, oubyen pou w sou TikTok, pou w sou WhatsApp, Messenger, ebyen Instagram, paske fò w bezwen kouran. Ebyen yo menm yo chache yon mwayen. Etyopi, se yon peyi ki te pòv tankou nou, pòv peyi ki te gen ensekirite menm jan avèk nou, kriz menm jan avèk nou, ebyen li pase l ale. Se peyi moun y ap fè. Se mache y ap mache, devlope, yo prale y ap mache avèk letan. Ebyen, peyi Etyopi, yo inogire ayè dimanch lan, yon baraj ki rele la Renesans, ebyen, k ap bay 3375 miniwat kouran l ap bay. Sa vle di se travay nèg yo ap travay. Lemond ap travay. Men nou menm, se bak n ap fè avèk kriz politik sa k ap pase nan peyi a. E lòt bagay ankò, gon bon nouvèl pou migran ayisyen yo nan Boston, nan eta Boston, nan peyi Etazini, ebyen, konseye minisipal la mande pou administrasyon Trump lan pou li sispann depòte Ayisyen. Ebyen, konseye minisipal la, nou te kapab di meri a, ebyen, moun k ap, meri a nan komin nan, ebyen, li mande pou yo sispann depòte Ayisyen. Pou yo sispann depòte Ayisyen. Li mande pou yo sispann depòte Ayisyen. E pou yo sispann depòte, yo mande administrasyon Trump lan, sispann depòte Ayisyen ki nan peyi migran ki te pase pa Meksik, ki soti Chili, ki soti Brezil, ki pase pa raje oubyen yo travèse fwontyè Meksik la, yo antre Etazini, pou yo sispann depòte yo. Konseye minisipal la mande pou yo administrasyon Joe Biden nan pou l sispann depòte Ayisyen. Sa se yon bon nouvèl pou Ayisyen yo, paske yo pase anpil mizè. Si yo ta rive Etazini pou voye yo vin ann Ayiti ankò, gen ki t ap mande pito pou yo mete yo nan prizon oubyen pito yo mete yo nan prizon pito, olye pou yo ta vin Ayiti. Ebyen, pèp Senegal la, ayè dimanch lan pran lari, yo soti pa milye. Poukisa yo soti a menm? Ebyen, yo soti pou yo bloke lari a, poukisa? Paske yo kont omoseksyalite, sa fè zafè fanm avèk fanm, gason avèk gason, fi ap marye avèk fi, gason ap marye avèk gason, se sa ou wè nan lemond, nan tout seri, nan tout fim ou wè, w ap wè, depi ou wè fim nan, w ap wè sa, fò w wè l kanmenm. Sa vle di y ap fè piblisite pou sa, zafè gason avèk gason, fi avèk fi, k ap marye avèk fi, k ap fè lanmou avèk fi parèy li, gason k ap fè lanmou avèk gason parèy li. Ebyen, peyi Senegal, yo leve pou yo kont bagay sa, kont omoseksyalite, pase yo di yo se de sèks diferan yo konnen, se yon gason avèk yon fi, se yo menm ki kapab antre nan relasyon. Ebyen, pèp Senegal la pran lari, dè milye Senegalyen pran lari pou yo mande e pou palman pa vote lwa sa kont omoseksyalite, sa vle di zafè gason avèk gason, fi avèk fi. Pèp Senegal la kont bagay sa. Si yon moun konnen w ta pran chans ou, nèg ki gen men kase yo, k ap pran stil yo a, ebyen yo ta al pwoche nan peyi Senegal, ebyen, si w tonbe anba men moun sa yo ou menm, ou p ap chape, ou p ap, ou se peyi, ou pral nan peyi san chapo. Paske moun sa yo pa jwe, yo kont omoseksyalite, zafè gason avèk gason, fi avèk fi. E yo pa dakò, yo di depite yo a, palman pa vote bagay sa yo pou yo, pa vote yo nan peyi yo a, paske y ap konsève sa t rele valè, kilti, mès yo, y ap konsève etik yo, se li y ap konsève nan peyi yo. Ebyen nou gen atis sa ki se yon atis ameriken men ki orijinè, orijin li se ayisyen, manman l tou. Ebyen li rele Kodak Black, Kodak Black. Ebyen pou anivèsè manman l, yon bèl jès ke m apresye, ebyen li achte yon kay bay manman ki vo 3 milyon dola ameriken. Ebyen atis la achte yon kay bay manman l pou se anivèsè manman l, pou fèt manman l, ebyen li achte yon kay 3 milyon dola pou manman l. Ebyen, nou wè se pwen sa yo kote nou gade ankò, nou wè Repiblik Dominikèn, ebyen Luis Abinader, ebyen kisa l fè? Li pral moute yon mi, e kote mi sa, li pral mete kouran ladan l, elektrifye mi sa, kote li pral bare l, l ap kòmanse Barabòn, l ap kòmanse Barabòn, ebyen nan pwovens Barabòn, l ap kòmanse pou l bare fwontyè l la, paske se peyi l ap fè. Li pa ka kite l yon savann dezole pou l kite l, paske se prensip l ap met nan peyi l, se lòd l ap met nan peyi l, se peyi l ap fè. Sa fè gen anpil moun ki pral pale, pral pale, pral bagay, men lè w analize, reflechi si se ou menm. Paske nou reprezante pou Sendomeng, pou gouvènman Sendomeng nan, Ayiti se yon danje li reprezante pou li, paske ou chaje avèk bandi, e polisye w yo pa janm fè anyen, kidnapè. Moun sa yo, yo menm yo pa bezwen yo bò kote yo, paske se yo pral anpeche touris antre nan peyi pa yo a. A, yo pral fè yon baraj, prezidan Luis Abinader, ebyen, li pral fè yon baraj, l ap kòmanse Barabòn, kote yo pral konstwi yon baraj, yon mi elektrifye, sa vle di ki gen kouran ladan l. Sa vle di, ou pwoche w ap pran nan kouran. Si w ta bat pou travèse l, w ap pran nan kouran. Ebyen, pou yo pwoteje fwontyè yo, souverènte a, se sa, ou dwe pwoteje peyi w. Ebyen, pase nou, Ayiti reprezante yon danje pou yo. Pase yo wè sa k ap pase Ayiti, touris pa mete pye an Ayiti, ebyen yo wè ensekirite, ou kote ou tande baz 400 mawozo ap frape, ou tande ti lapli ap frape, ou tande 5 segonn, ou tande Izo ap frape, ebyen yo gen gentan gen men, yo wè Ayiti reprezante yon danje pou yo, kote Repiblik Dominikèn ap akeyi konbyen milye, konbyen milye touris pa ane l ap resevwa. Sa k ap soti Etazini, sa k ap soti an Frans, sa k ap soti Almay, k ap vini pase solèy twopikal. Lè yo pale w de solèy twopikal, pase kote n sitiye sou glòb terès la, ebyen kote nou pozisyone a, lè solèy la se sou nou l frape. Nou pa ni cho, nou pa ni frèt. Pase lè peyi yo fè frèt lòt kote yo fè frèt la nou menm, nou menm se li fè se cho l ye pou nou. Gen youn k ap vin pran ti beny lanmè yo, k ap vin pran ti solèy yo sou plaj yo. Ebyen, si yo wè yo kite bandi pran peyi a nan men yo, si yo kite peyi bandi okipe zòn nan, ebyen kiyès ki, èske touris ap vini? Non, pase ekonomi peyi a pral tonbe an defayans, l ap desann. Ebyen, Luis Abinader, li wè Ayiti reprezantan danje pou li, pase si bandi sa yo di y ap debake nan peyi, nan peyi yo a, ebyen, li pral yon pèd pou yo, li pral yon kriz pou yo, pase yo menm yo ap gen bandi nan peyi yo a tou, pa gen kote pa gen geto, pa gen kote pa gen bandi, men nou menm pa nou an depase limit. Kote ou tande yo mete Ayiti sou lis wouj, pase se kote pou moun pa frekante, sitwayen ameriken yo pa vle yo vwayaje vin an Ayiti, sitwayen kanadyen pa vle yo vini, pase sa t fè sa yo pa, yo pè pou yo pa kidnape yo, pou yo pa tiye yo. Gade kote nou tonbe, eta nou vin tounen. Kote lòt nasyon ap gade anba nou. Ebyen, mwen kontan pou m te fè ti pale sa ansanm avèk nou. N ap di lajenès, ou menm k ap etidye, ou menm k ap fè biznis, kontinye kenbe la. Pa dekouraje, paske jan vi a ye a vrèman, ou gen anvi pou ta ale, malgre se kòb ki rete w fè w pa ka ale. Men n ap di w, kenbe la, pa lage, kenbe la, pa lage. Pa lage, paske gen moun ki ta renmen Ayiti chanje, ki ta renmen Ayiti jan li ye a pou l reprann ni. Men n ap di w, kenbe la, pa dekouraje. Pa fè bagay, pa lage kò w nan sa ki wrong, ou menm ki jèn fi. Vrèman, lavi a pa bon, men pa sa vle di pou fè nenpòt bagay. Paske pou pa regrete demen, eseye, si e biznis ou ka fè, fè biznis, si ou ka fè ti biznis ou, fè li. Lè w kenbe tèt ou a, gen anpil respè, demen moun ou pral jwenn nan l ap felisite w e sa l ap itil ou tou. Menm jèn gason, pa lage kò w pou fè nenpòt bagay, paske ou ka regrete. Malgre ou wè vrèman ou pa gen lajan, men sa pa vle di pou fè nenpòt bagay pou lajan. Pou w oblije pran zam. Paske ou ka mouri, paske lapolis jwenn ou p ap epanye. Ka tire w. Men lè w travay avèk swe w, avèk ou santi w an pè, w ap manje w an pè. Ebyen, nou swete nou, nou di w mèsi chak moun ki t ap tande nou, e n ap mande w pataje ti konsèy sa yo avèk lòt jèn, pataje l. Nou di w mèsi dèske w te chwazi fè Megabay pou swiv nou, pou tande nou, e sa fè nou plezi anpil. Nou swete nou e bòn semèn e ke gras Bondye kapab kouvri nou e pwoteje nou. Mèsi. A la pwochèn.